Bonjou, bonswa tout moun. Byenvini sou chanèl pa w lan, Dantoex, pou yon nouvèl videyo kote nou pral aprann ou lis boul 5 ap fete pou mwa davril la. E lè nou pral ba w sen yo, e n ap mande w kapab abòne ou menm ki nouvo sou chanèl sa, e pataje epi kite yon ti kòmantè di ki sen ou te renmen e ki sen ki te respekte pou mwa avril ane pase a. E nou pa fè videyo a twò long pou kapab pou evite mwens tan. Pou premye avril, nou gen Sent Mari Lejipsyèn k ap fete. Boul li se 56 03 38. Nan pati pou 2 avril, nou gen Sen Franswa de Pol. Boul li se 58 11 35. Epi li gen ti maryaj li renmen ki renmen tonbe, se 58 11 35 58 11 35. N ap vanse nan 12 avril, nou gen Sen Jil k ap fete. Boul li se 81 16 epi 12. Lè nou fon koudèy nan 13 avril, nou gen Sen Maten Premye k ap fete, boul li se 79 14 98. Epi li gen ti maryaj li ki se 79 14 98 79 14 98. Pou rive nan 18 avril, nou gen Sent Mari Byenerez k ap fete, boul li se 32 80 82. Epi nou gen 20 avril, Sent Odèt k ap fete, ki bay sèlman 2 boul, ki se 80 epi 19. Ki bay yon ti sipè maryaj, ki se 19 pa 80. N ap vanse pou 23 avril, nou gen Sen Jòj k ap fete. Boul li se 12 26 92. Sipè maryaj, 92 12 26 92 epi 12 26. Pou n fini, nou gen Sen Mak k ap fete 25 avril. Boul li toujou bay se 62 64 epi 68. M ap di w mèsi ou menm ki te pran tan w pou te gade videyo sa jiska lafen. E n ap mande w pou kapab ret motive ansanm avè nou, ret veye a chak fwa n ap lage videyo, abòne epi pou pa pèdi anyen. E lè dat yo rive, n ap toujou raple w e n ap toujou pote pwobabilite pou ou, sa k ap fè w genyen pi souvan nan lotri a. Mèsi.